Nou ka wè kijan la ye, machin polis, anpil moun degize, anpil moun a drapo. Ah, sa e pa yon Ayisyèn m tonbe la, men Ayisyèn yo tout kote, m gentan wè drapo ble e wouj lan. Nou ka wè kijan sa ye la, moun yo debòdas. Sa se sou Western Parkway. E m kwè ke se la cha yo pase menm. Donk, yon ti wout m konn fè byen fasil la, m pa ka fè l, malgre m fè anpil dekoupe, m poko jwenn yon vrè mwayen pou m travèse Eastern Parkway lan la. Donk, nou ka wè moun, anpil degizman, anpil polisye sou tout twotwa yo, se barbecue depi yè, byen antandi. Nou ka wè barbecue k ap fèt sou tout twotwa yo lòt bò an la. Nou kapab wè sa. Se bagay, se anpil anbyans. Se fèt sa yo rele Labor Day isit Ozetazini. E se li menm ki kanaval isit lan. Donk se terib. Se anpil bagay la, anpil anbyans, anpil bagay. Yo ban m yon ti limyè la, fò m degaje m ale. M resi travèse Eastern Parkway lan pou m al regle zafè m mwen menm. Paske ou konnen. N ap regle kèk biznis, okontrè, pwofite tan pou nou travay anplis. Men se vrèman anpil anbyans ki gen bò isit lan, anpil barbecue sou tout twotwa yo depi yè swa nou wè fenomèn sa la. Anpil drapo ap vann, anpil Ayisyen enpe patou. Ayisyen yo menm fin debòde yo patou. M wè yo souvan, men m wè Ayisyen la ankò, e pa de m pa gentan wè, men nou ka wè l anfas lan la. Men ni, men ni, men ni, men misye pa vire pou m wè drapo an pi byen. Donk se konsa sa ye la. Donk se anpil anbyans bò isit lan. Yo rele fèt sa Labor Day. Labor Day. Donk alò nou kite Eastern Parkway lan kote nòmalman e tout anbyans lan ye, men tout la nou kapab wè de moun ki swa ap fè tèt pou Eastern Parkway lan. Men yon Ayisyen la ankò nan machin sa avèk drapo Ayiti an. Yo debòdas, yo tout kote. Donk se konsa sa ye, yo pral nan Labor Day. Donk se yon pakèt anbyans bò isit lan la. Nou kapab wè jan bagay la ye, tout timoun avèk drapo. Donk fè nou viv rapidman, ki jan ti anbyans lan ye. Donk se konsa. Oh, pa gen Eastern Parkway, pa gen, ou konprann, sikilasyon an konn vrèman fluid la, donk la m wè li nenpòt kwa, hein, la, moun yo ap soti nan kanaval toujou, look at this. Ti Ayisyen, Ayisyen. Ah, look at this. Blokis rive jiska anwo. Come on! The heck is that? Ayisyen, Ayisyen toujou, Ayisyen, Ayisyen. Ayisyen toujou, wi. Genlè, non, genlè e pa Ayisyen, m pa konnen. Depi m wè ti drapo a. Ayisyen yo fè pil lòt kote. Tout se kapasite ki deyò, k ap bay sèvis deyò. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen toujou. Oh, Ayisyen, Ayisyèn, Ayisyen, Ayisyèn, Ayisyen, Ayisyèn, Ayisyen, Ayisyèn. Yo triye, look at this, Ayisyen, Ayisyèn. Yo fin debòde, yo plen. Sa vle di tout sa yo se moun k ap soti nan kanaval, jan nou wè l lan, blokis. So, m pa ka fè Eastern Parkway, m ap tounen. Kounye a m oblije, hein, m ap fè yon lòt wout. Anpil moun, te gen gwo son, gwo cha menm jan an. Nou wè anpil Ayisyen, Ayisyèn. Wè, jan n t ap di an, tout sa se kapasite. Gade Ayisyen toujou fè pil. Nou wè yo. Plen peyi an. Donk se konsa sa ye, hein. Ayisyen toujou, wi. Donk, tout se kapasite. Yo triye Ayisyen, gade. Ay di yo triye tout sa, moun ki sot nan kanaval, Ayisyen, Ayisyèn toujou, nou wè la. Epi kounye a la, jan nou di w la, kòb, non sèlman yo fè yon bann kòb nan kesyon imigrasyon sa, pou ranpli papye, se pa de moun k ap ranpli papye. Okontrè, mwen dènyèman la, gen Afriken, Ayisyen toujou, nou ka wè drapo a. Dènyèman la, mwen gen Afriken ki t ap mande pou, nòmalman pou anbasad de Frans remèt yo. Ayisyen, Ayisyen toujou, nou wè wi. Gwo pòtray gason, nèg k ap vin travay, k ap vin mete kòb, peye taks. Depi w bouje, yo takse w. Ayisyèn toujou, Ayisyen, Ayisyèn toujou. Nou ka wè sa, hein. Donk se konsa. Oh, oh, enben, genlè sa te Ayisyen nèt. Come on, where are you going? Ayisyen fè pil. Ayisyen, Ayisyen. Ayisyen fè pil la. Donk nou ka wè jan bagay la ye a drapo. Lè w vini isit, se sa k fè yon moun, lè w vwayaje, w ap konprann yon seri de bagay. Men se lè w vwayaje pou w renmen peyi a. Ou wè lè Languichatte fin pati, apre sa l ap di w Ayiti cheri, fòk mwen te pati pou m te ka konprann valè w. E se vre, se yon reyalite. Paske kon w pati ou gen valè de kote w sòti. Se yon peyi ki aprann ou sa an menm tan. Paske depi w al lekòl, y ap montre w, y ap di w kote w sòti. Ou pa ka al fake, ou pa ka. Oubyen w al bay lòt kote, ou oblije mete granmoun sou ou pou mete fyète w deyò. Ou konprann, kote w sòti an pou reprezante l. Donk, lè w deyò, ou reprezante tout yon peyi, w ap monte valè peyi an. Ou konprann, chapo ba pou tout moun. M pa di, m pa ap antre nan yon seri de bagay. Men an tèm de moun sèlman, de kalite de Ayisyen, tout moun ki deyò yo, m voye yon shout out pou yo. Tout moun mwen yo, kote nou ye nan Etazini, Kanada, whatever, kote nou ye nan peyi etranje yo, Ayiti tou, m voye yon big shout out pou nou paske m konnen kisa sa ye. Ou konprann? N ap reprezante peyi an, n ap fè valè peyi an, ou konprann, nan yon sèten sans. Alò, sa ki pozitif yo. Jan n t ap di an, dènyèman la, gen yon peyi ki t ap mande ke pou yo remèt yo lajan lè yo bay refi yo. Donk, ou ka imajine w, valè moun k ap aplike, se yon lajan k ap fèt. Lè w rive ankò, ou vin travay, ou fin peye, ou peye tout sa w gen pou peye pou vwayaje, ou vin travay, paske tout tan gen moun, peyi ap fonksyone, moun ap travay, moun ap peye, e bagay sa yo, w ap peye taks, w ap tout bagay. Ou wè sa m di w lan? Donk, se pa yon blag. W ap fè ekonomi an mache pou yo. Bon, poukisa pou lòt peyi yo pa ka fè sa tou? Sa vle di sa twò gwo pou nou fè? Nou pa ka, kisa moun nan bezwen? Moun nan bezwen yon ti alèz. Li bezwen l ka travay, li bezwen at least sekirite lèzòm pa nan men lòm parèy li, men at least li bezwen yon ti anpè. Konprann? Ayisyen, Ayisyèn toujou. Li bezwen yon ti bagay. Donk kounye a la, at least ou menm si w te vle asire yon ti sekirite, epi ou te ka fè lòt moun tou vin nan peyi w, vin travay nan peyi w lan, vin fè sistèm nan mache, vin peye taks tou. Ou pa konprann? Osi senp ke sa. Poukisa ou kanpe kounye a e lòt peyi ki ka ofri moun sekirite, yo ka vann sekirite an, pran moun ap peye kòb, peye pil papye chak tan pou yo kapab vin lakay yo, vin travay lakay yo, epi peye kòb, peye pil taks. Ou ka imajine w valè kòb k ap fèt. Gen moun ki pa janm analize vre pou yo wè yon bagay non. Kesyon de lajan m wè leta ap fè, hein, ou bouje, yo takse w wi. W achte yon bwòs dan ou peye, w ap achte bagay lan ou peye konbyen kòb, epi yo takse w pou li. Yo takse w pou machin nan, yo takse w pou wout lan, epi w ap peye tòl ankò, w ap pran kontravansyon. Donk lajan k ap fèt. Donk sa k pase menm? Sa l ye la a? Fè yon sistèm tou mete l epi pou moun ka imigre vin lakay ou tou, vin bagay, sa vle di nou menm nou pa ka jere moun. Donk se yo menm ki ka fè l. Yo ka pran moun tout kote. Paske lè w gen tout nasyon sa yo, tout konesans, tout divèsite sa yo reyini lakay ou, se yon atou ke l ye wi. Anpil aktivite, kounye a la yo kòmanse debarase bagay ki fini yo. Y ap retire yo pou rantre lakay yo. Anpil polisye nan lari. Nou wè bagay ki te bare. Donk se vrèman se te yon pakèt bagay ki te la. Fèt la fini la, tout moun se chache lakay ou, se fèt yo rele Labor Day lan. Si w pran mo an an swa, li ta sipoze di, men Ayisyèn toujou, li ta sipoze vle di fèt travay. Fête du travail ke nou menm nou konn fete premye me an, m kwè. Men, isit, m wè se kanaval yo fè. Yo rele l Labor Day. Sa ki ta nòmalman, daprè mo labor an, ki ta fête du travail. Ou konprann? Jour du travail. Donk, men se party yo party. Se kanaval. E pa de Ayisyen, man. Ayisyen renmen bagay sa, m gen se yo m wè plis, avèk Jamaican yo. Kote, m pa wè Spanish yo twòp, yo genlè gentan fè lòt wout. Donk, se konsa sa ye. Donk. Gade nou gen anpil medam, nou genyen, bon sa yo se lòt nasyon, m pa konnen, sa yo ta vle sanble moun nan ti Antiy yo, Trinidadièn, bagay, men m wè, li ta vle sanble sa. M pa konnen. Petèt m ka twonpe m. Men nou wè Ayisyen fè pil, y ap sòti la. What the heck is going on over here? Genlè m pap ka antre lakay mwen, m te dwe fè wout, tout wout pou m fè yo a pase lòt wout y ap voye m al fè. Pa de aktivite ki pa gen la. Donk, mwen menm m sot pwofite, m te di m pap sòti menm, m ap rete lakay mwen. Gade, sa yon Ayisyen k ap woule ti bagay sa, ti bagay 3 wou, m panse se yon bagay ki vrèman fantezi, hein, ki mande kòb tou. Bon, ou wè Ayisyen yo depi yo vini, y ap vire, e pa paske bagay lan, tout bagay fasil isit non. Men, ou wè moun yo anvi viv, se viv ou vin viv. Poukisa yo pa ouvè pòt lan, tout bagay se yon grandyoz, tout bagay se yon big deal nan yon peyi. Hein? Tout bagay se yon big deal pou fè sa, se yon liks, tout bagay se yon liks, yon ti bagay se yon liks, yon machin se yon liks, yon kay se yon liks, hein, yon job se yon liks. Come on! Li pa fè sans. Ou konprann? Nivo an, fò nou leve nivo an, leve fyète an. Donk, depi ou rive nan yon peyi, ou oblije reprezante peyi an. Se sa k fè tout moun a drapo yo, tout moun ap pwose kò yo, yo pa pè kache kò yo paske ou pa ka fè otreman. Ou konprann? Ou pa ka fè otreman. Malgre tout ledè ke anpil moun ap fè, kòmsi gen de moun se travay y ap travay pou yo, e travay y ap travay pou nou rann, pou yo rann nou lèd, pou yo rann peyi an lèd. Men gen anpil moun tou ki deyò, ki ap travay tou pou leve imaj an, leve fyète an. Nou ka wè si tèlman yo pa nan jwèt. Nou wè lè Trump te pale lèd, ou wè moun yo te pran lari. Nou oblije vire an won wi la. Si tèlman bagay lan rèd. Donk, kounye a la, nou wè Ayisyen an devan m nan la, k ap woule ti bagay sa. Donk, nou wè lè Trump te pale lèd lan, ou wè jan moun yo te kanpe. Yo te kanpe Ayisyen. Jan moun yo te kanpe pou yo fè manifestasyon, pou yo di Trump ou pa ka pale konsa, pou yo bay Trump yon move repons. Gade Ayisyen, Ayisyen. Nou konnen jan yo ye deja la, yo debòde, yo nan tout lari, yo fin debòdas. Genlè gon bagay ki pase la avèk polis yo la. E pafwa ou konnen tou, bagay sa yo pa manke yo non, kote k gen foul, kote k gen bagay. Donk se surchauffage tout kote, Ayisyen yo fè pil, yo nan tout rak kwen. Yo pa menm ka antre lakay yo menm. O, si peyi sa te at least gon ti sekirite, se gen moun ki t ap antre chak 2 semèn wi nan peyi yo. Men se kòmsi ou wè, ou pa konnen. Kòm tout bagay, ou ka panse l senp, poutan l pa senp. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Sa m di w la, genlè e pou Ayisyen, genlè se te yon pati Ayisyen l te ye, ou konnen yo renmen sa. Sitou yo pa ka, m pa kwè yo te ka desann la pou fevriye ki sot pase a, yo pa t ka desann Ayiti, donk, m pa bezwen di w. Donk se, ou konprann la, se à ne pas rater pou yo. Donk, alò se sa n ap di, nou menm se pa ke pou kote pa nou, chak moun gen konsepsyon pa yo. E antanke moun, nou sèlman ap wè sa k pase. Sa se yon bann rara, mè wi, bann rara ayisyen ki devan la. Mwen se ayisyen ki gen rara, men m wè lòt nasyon pran feeling tou wi. M konnen se ayisyen, men drapo ayisyen ap bay anlè. M konnen se ayisyen, yo poko fini yo. Yo poko fini, y ap pliye bagaj, yo poko fini non. Donk, antoulèka, kèlkeswa jan yo ye, menm si nou gen dwa pa totalman nan menm kwayans oubyen nan menm chan daktivite oubyen de kwayans oubyen whatever sa l ka ye an, men yo la, se Ayisyen parèy nou yo ye. Si gon bagay, se yo menm k ap kanpe, se yo menm k ap defann, k ap fè yon bagay kèlkonk. Donk, malgre jan sa ye, nou apresye yo pou, antanke Ayisyen, antanke moun, antanke moun, antanke Ayisyen. Donk se konsa sa ye. Donk si moun yo te vrèman, bay moun sa yo yon chans pou yo te devlope nan tout yo menm, se t ap grandyoz. Antoulèka, se konsa sa ye. Jan nou di w lan, kèlkeswa sa w wè, sa w tande, ou ka analize pou wè ou menm, pou wè, pou de bon, pou kapab tire yon bagay nan tout rak kwen polis ap veye, ap bay sekirite. M poko wè ki bò pou m fè pou m al lakay mwen la, paske m pa ka travèse Sèn Pakoye la. Nan tout rak kwen polis ap bay sekirite, fò w pridan tou, paske la si w frape yon moun la, ou nan kouri wi. Kounye a se pliye bagaj ki genyen, e sa yo rele w aprè dans tanboulou, machin polis k ap ranmase zefè yo. E peyi a, ti zòn nan bloke. Donk, Estèn Pakoye lan, se, nou konn tande sa, nou konn tande Wyclef ap rele Eastern Parkway. Ou konprann? Donk, se la bagay sa, evènman sa toujou fèt. Se la anbyans sa toujou fèt. Se sou Eastern Parkway lan. Lè nou konn tande Wyclef ap rele an. Donk, m sot achte, m sot fè ti shopping, pwofite jou an, paske m pa ka kite jou an pase konsa a vid, san ke mwen menm m pa avanse, menm m pa, ou konprann? Poutèt anbyans ki genyen, m sòti e m te pwose tou fè kèk filmaj de lari an pou m di nou ki anbyans ki genyen, si w analize pou wè, epi pou nou kapab fè yon ide. M panse tout bagay kapab itil, kapab sisite refleksyon. E sa nou bezwen, se refleksyon nou bezwen, paske nan refleksyon yo, de zide kapab pran nesans, de zide kapab jayi, e de trè bòn zide. Ka gen de zide stipid tou. Ka gen de zide stipid tou. Men, yon bagay pou konnen, tout ide de jeni, tout revolisyon ou wè ki fèt yo, yo pase pa stipid, pa kòmsi yo vini kòm de zide stipid, de bagay moun pa ta janm panse. Apre sa, yo pase pa danjere. Apre sa, yo pase kòm evidan. Ya, jan Idriss Aberkane renmen di, ridikil, danjere, evidan. Donk, tout ide revolisyonè yo. Se sa k fè pa pè fè de zide. Pa janm gen ide ki twò kon. Yon ide gen dwa pa ka mache, yon ide gen dwa pa apwopriye pou le moman, men pa janm gen ide vre ki pa bagay. Bon, m pa ka di pa gen ide kon. Gen ide ki trè kon, gen de zide ki trè stipid, men se pa pou otan pou nou pa reflechi, kite tout ide sòti, men se sa ki enpòtan kounye a, se genyen kapasite pou fè le tri. E nan tout bagay, se sa yo rele tou analize pou wè an. Donk, ou pafwa yo di w sa, ou kapab gen yon kaye, sitou lè w gen jounal, ou kapab pran nòt de tout ide ki ap vini, epi apre sa, ki sa w fè? Ou pral analize yo pou wè si gen de zide ki merite devlope, si gen de zide ki ka devlope, si w devlope l, ki sa l ap bay, si l ap bay yon rezilta. Si gen de zide tou, soudevlope l, li p ap janm bay rezilta. Ou konprann, gen moun ki fè sa. Yo gon ide ki monte, yo kenbe li, yo ekri li nan jounal yo, e al travay sou li, yo devlope li. Gen ki menm eseye devlope dè zide pandan dè mwa, pandan plizyè tan. E lè yo wè l pa mache, yo bay vag. Ou konprann? Donk, se konsa, pa janm gen dè zide ki twò bagay. Fòk nou reflechi, fòk nou fè tèt nou travay. Fòk gen ide. Ou konprann? M konnen gen ide, men manke. Sa poko anpil, paske fòk peyi an devlope. Se sa ki fè tou, ti jèn yo lè yo jennen, epi ou wè se lòt bagay yo fè. Nenpòt sa moun ofri yo, yo antre ladan l. Epi yo mele o pri de vi yo. Malgre yo gen anpil egzanp, men ou wè gen anpil moun ki ap pran yon seri de wout ke w pa ta panse. Kisa k ta di ke nan peyi nou ta gen tout jèn gason sa yo, tout yon seri de moun ki prè pou pran yon seri de wout ke w pa ka konprann, ke w pa ta, ke ou konprann. Donk, se terib. Alò, chak moun se yon moun vre, men, kote ide yo? Donk, ki lòt ide kòmsi pa gen lòt opsyon, pa gen lòt inisyativ? Si yon moun fòse w pase nan yon labirent, si w antre nan labirent lan pou w al sòti nan yon sèl pòt, pa panse ke w entèlijan non. E moun nan ki entèlijan paske li gentan trase, se li ki trase, li ki mennen w. Sa vle di, ou menm lè w ale nan pòt yo mennen w lan, si tout wout lan gentan trase pou mennen w a yon sèl pòt, ou menm si w pa konnen w al pran pòt lan vre, ou annik antre nan wout lan w al pran pòt lan. Se bon yo bon sou ou. Ou konprann? Si yo mete tout kondisyon yo reyini pou pa gen okenn lòt opsyon, okenn lòt isi, pou se sa ke w fè, epi ou menm vre ou tonbe ladan l, se m wè ou manke entèlijan. Ou konprann? M pa konnen, mwen menm m wè ke se manke entèlijan, lè m analize, m wè se sa ke l ye. Ou konprann? Men si petèt lòt moun ka wè l otreman, ou konprann? Alò chak moun se yon moun. Men pou mwen menm se sa l ye, paske yo kondisyone w pou yo mennen w yon kote, epi ou menm vre, ou ale ou pran ladan l, ou tande gen moun k ap di w, a, mwen menm se entèl ki te vini ki di m tèl bagay. Donk, kòman? Sa nou wè la, a sanble se yon bann rara k ap vini anfas mwen an. Malgre m al fè gwo dekoupe pou m chèche kote pou m antre lakay mwen la, men se yon bann rara. Se sa yo rele Liberty lan isit Ozetazini, sa m di w la. Donk se moun yo mete menm anbyans yo prèske, menm jan nou konn wè sa fèt lakay, machin oblije ap tou vire. Ou wè sa m di w, paske se rara k pran lari a. Moun yo alèz nan peyi a, gade. Yii, moun antrave. Nòmalman, Labor Day lan fini la, paske yo gentan ap pak tout bagay. Men m wè ke bann rara moun yo kontinye ansanm avè l. Donk mwen menm m oblije vire. Stick a recording on a light for him. Peyi an tèlman chofe la. Moun antrave. Bon m ta fè la mesye pou m al sòti anlè a poko fin debarase mesye. M plen travay pou m fè la. Fò m fè yon ti travay sou biznis mwen. Sa ki bèl lan wi, lè m pa al travay, m travay plis. Paske se sa, se konsa pou fè devlòpman pèsonèl, se konsa pou bati tèt ou. Se pa sèlman travay pou moun, mete ti pwojè w sou pye e travay plis. Travay plis sou tèt ou ke w travay sou djòb ou oubyen sou lòt moun. Travay sou tèt ou an tèm de mete konesans sou ou, e mete ti pwojè pa w travay sou yo, ou wè sa m di w, de bagay konsa, travay plis. Donk, lè m pa al travay, nòmalman m travay plis. E tan sa yo si tèlman presye pou mwen. Pafwa, ou wè sa m di w, se terib. Ou wè m sòti pou m al achte kèk bagay ou bezwen la, se kòm ou bezwen l. E sa fè pati de devlòpman pèsonèl lan tou, fò w pran swen kò an. Donk, manje, pran swen kò an, sante, paske ou p ap ka fè byen si w pa gen sante. Ou wè sa m di w? E some people don't do well because they don't feel well. Ou wè sa m di w? Yo pa viv sante. Si w pa gen sante, depi w fin gen souf lan, pa gen lòt bagay ke w bezwen pi plis ke sante. Pi plis non ke sante. Paske si ou gen souf lan vre men ou pa gen sante, se, ou wè sa m di w. Donk ou p ap ka fè gran choz vre. Ou wè sa m di w. Donk se terib. M ap chache yon ti kote la, tout tan sa yo, yo fè mal, hein. Ou santi yo paske ou bezwen tan pou travay, gen plizyè pwojè. Fò m gentan rantre pou m travay sou pwojè pa m mwen menm. Donk, m te pwofite tan an pou m pa rete twòp. E, ki bò m fè la? Pou m pa rete twòp pou demen si Dye ve pou m ka okontrè gen plis tan toujou. Men, epi tou, m te di fò m pa ka pa janm gade kijan lari an ye antanke moun ki bezwen gon ide de tout bagay pou kapab fonksyone, ki gen ide biznisman, ki gen ide antreprenarya, oubyen ki panse ale nan sans antreprenarya. Donk fòk ou gon ide de tout bagay. Donk m di, bon, m te fin di m p ap sòti, men m di, bon, m sòti, m a gade kijan ozanviwon an ye lè gen anbyans sa a, kijan sa ye, kijan lari an sanble, paske fòk ou gon ide. Ou wè sa m di w, si w pa gen okenn ide menm, donk, w ap manke kanmenm, paske tout ide, tout konesans, tout bagay ka itil. E gon kesyon de konnen tèren, konnen epòk, konnen moman nan biznis sa yo trè, trè, trè enpòtan, hein. E donk, konnen tandans, konnen kilti moun yo, konnen zòn, konnen anviwònman kote w ye an. Sa yo trèman, trè, trè, trè enpòtan. Donk, m te di, bon, m fè yon sòti, m a gade kijan tansyon lari an ye lè gen Labor Day. Bon, m wè kijan sa ye. Men kounye a la a, donk, kounye a la a, ti eksperyans lan te bon vre, men twòp tan ap pase paske fò m ta rantre pou m kòman retounen o travay sou tout pwojè, sou tout aktivite ke nou genyen ki trè enpòtan pou nou, pou nou kapab kontinye avanse. Donk, antoulèka, se konsa bagay lan ye, nou menm kenbe fèm e kontinye analize pou nou wè kèlkeswa kote w ye, travay sou pwojè ou, travay sou sa w kwè, mete ide ou deyò, mete jeni w deyò pou travay, pou devlope yon bagay epi pou atache avè l, pou travay li avèk pasyans. Ou pa pral fè yon bagay pou panse ke ou pral annik fè yon bagay 2 semèn pou rich. Come on! Moun sa yo ke yo rele swadizan jwif yo, nou ka wè ti foto yo, yo fè anpil biznis. Epi yo trè solidè. Ou wè sa m di w? Bon, yo menm yo pa t nan Labor Day, m pa kwè gen Izrayèl Labor Day, gen cha Izrayèl. M pa konnen non, m pa konnen gen lis lan, lis peyi oubyen chak pase yo, m pa konnen. Men m pa kwè gen Izrayèl Labor Day. Donk, e bon, swadizan di Izrayèl, ou konprann? E kòm anpil nan nou konnen l oubyen kwè li. Donk, yo solidè, yo gen yon mòd de fonksyònman ki vrèman egzanplè, ki fè ke yo bagay anpil kote. Donk, se moun sa yo nou wè ki gen ti franj, ti bagay sa nou konn wè nan pib yo. Finalman, m pre Eastern Parkway lan la, pou m travèse. Depi m travèse l, donk m ap ka jwenn lakay mwen byen fasil. Sa e jwif yo yo menm, yo gen katye yo anpil ladan yo tou. E teni sa yo tout prèske kenbe nèt. W ap wè pi souvan, oubyen si yo vle yo ba w ti chemiz lan, pantalon nwa. E se raman pou jwenn youn ki pa kenbe kòd sa. Yo kenbe kòd lan. Donk bon, sa se vrèman a felisite. Epi tout timoun yo leve nan menm prensip lan. Sa k fè w wè yo rich anpil kote yo pase, an Frans, e Ozetazini, isit la anpil kote, sitou nan, m kwè yo plis rich nan peyi etranje yo ke lakay yo. Ou konprann? Donk, byen ke Izrayèl, nan yon sans tou, jan nou te konnen l lan, e pa menm bagay lan. Yo gen zam nikleyè lakay yo, tout bagay. Ou wè sa m di w? Donk, se sa m di w. Tout timoun yo atache, pa gen youn ou wè k fè defo. Isit ou gon timoun ou mennen l, li gentan twouve mòd de vi pa w lan pa bon menm. Turn left on Eastern Parkway. Se lòt bagay. Yo pa fidèl a menm tèt yo. Ou wè sa m di w? Ok, m resi pran Eastern Parkway lan la. Nou wè gen anpil bagay, polisye te gen barikad. Se la cha yo t ap pase. Donk, tout bagay sanse fini la. Moun rantre lakay yo, yo kòmanse Yo kòmanse pliye bagaj. Donk, ou wè tout bò lari an la, se la cha yo t ap sòti, polis t ap bay sekirite. Donk, cha yo t ap sòti anwo pou desann. Epi, donk, se konsa, tout moun kounye a se pliye bagaj, te gen anpil polisye nan tout lari an. Finalman, m resi ka pran Eastern Parkway lan la pou m rive lakay mwen. M espere ke m ap kapab rive. Gade moun nan tout lari. Kounye a pa amize yo. Se bagay, se tèt chaje. M pa ka konprann poukisa konsèp fè yon peyi an parèt yon big deal, parèt dwòl, pil pale anpil, monte desann, pa gen anyen k eksplike l. Menm si w ta di m, menm si w ta di m yon moun renmen lajan, pa gen anyen k eksplike l, paske tout moun tout kote renmen lajan. Kisa k eksplike pou In 1,000 feet, gen de peyi turn ki fè right on efò? Rogers Avenue. Ki peyi ki pa renmen Then lajan? turn Ki left. moun, ki nasyon ki pa renmen lajan? Menm si w ta di m se lajan ayisyen yo renmen, se si, pa gen anyen k eksplike ke ou gon peyi ki pa fonksyone ditou. Donk, e jan nou wè l lan, tout rès anbyans lan, la te gen anpil moun, e Eastern Parkway nou ye la, moun yo poko fin antre, moun yo sou sa toujou, yo ta chofe, men Labor Day fini. And now we gotta go back home and get some rest and then get ready for tomorrow. Get ready to go to work tomorrow. This is how it is. Donk nou wè jan bagay lan ye la, se te anpil anbyans, tout lari an. Use the right lane to turn right on Rogers Avenue. Then turn left on Lincoln Place. Machann, barbecue. Donk se konsa sa te ye la. Donk m espere ke nou kapab pran ti ide de kijan sa te ye. Moun ki t ap vann de bagay konsa. Tout bò lari an te bare, ou pa t ka fè wout sa menm. Se kèk ti kote sèlman ou te ka travèse. Donk se konsa sa te ye la. Toujou gen Turn moun left on ki la. Lincoln Place. Moun yo toujou sou sa, y ap chofe, hein. Yo sou sa. Moun yo toujou la. Wè sa m di w. Tout nasyon mele ansanm vin In half a mile, nan anbyans. Turn right on Washington Avenue. Yeah, jan m di an, se pou sa ke m panse ke li bon pou nou pale de gran bagay a jèn yo. Paske gen anpil moun ki pa menm viv, yo pa viv twa ka nan kapasite yo. Gen moun ki fin viv depi apre yon timoun. Gen moun ki fin viv depi, ou konprann, depi apre yon maryaj. Gen moun nan, ti jèn nan depi l fin lekòl, li fin viv, li pa aprann ankò, li pran yon djòb. Paske lekòl nòmalman se pou sa l fòme w, pou w jwenn yon djòb. Ou vin gon yon ego, ou wè se djòb biwo, se bagay w al travay a moun. Kiyès ki di w sa? Steve Jobs di w sa. Li di w li menm li te yon elèv C, grade C. Sa vle di isit se lèt yo bay pou grade yo. Ou kapab A, B, ou kapab C. Sa vle di ou wè ou te ka di se yon moun medyòk. Epi li di w elèv ki A yo, A student yo, yo menm kisa yo fè? Kounye a y ap travay nan Apple. Li menm li se CEO an, se li menm ki kreye Apple. Èske nou konprann? Sa, èske nou ap analize? Se sa m ap di w lan. Donk, gen de bagay fò nou tande yo pou nou analize yo. Donk, m panse ke si yo pale a jèn yo de gwo bagay, yo ka gon karaktè ki pi fòje. Yon timoun pa ka ou leve ou fèt ou timoun ou grandi. Babeki moun yo ap fè toujou tout kote. Depi yè swa. Donk, ou pa ka leve timoun ou te leve timoun san pantalon. Bon, m pa, alò, sa depann de peyi an, byen antandi. M leve nan yon zòn, tout moun te konnen ou leve konn moun, epi pou rive yon laj, ki deklik ki pase, epi pou vin tounen, m pa konnen, yon bagay ki vrèman terib pou sosyete an. Ou wè sa m di w, san fwa ni lwa. Donk, kisa k eksplike l? Alò, toujou genyen moun sa yo nan tout nasyon, men kisa ki eksplike ke nou gen laj fenomèn sa a, jan nou te wè, jan nou wè l ap devlope Ayiti an? Sa k fè sa pa fè sans. Donk, se pou yo pale de moun yo de gwo bagay, yo konnen ke yo ka sòti de zewo, de geto an, de zewo, avèk yon ide yo travay li epi yo pran pye, yo vin tounen, yo vin fòme yon antrepriz de milya, de plizyè milya, de plizyè bilyon dola. Donk se sa pou yo konnen. Pou moun pa vin enpresyone yo lè yo tande a yon 10 000 dola ameriken, lè yo tande 30 000 dola ameriken, yon nèg ou pran yon leve ki pa janm espere gwo bagay, sa w vle l fè? Epi w ba l yon bagay la, ou deja kreye kondisyon pou mizè, grangou nan kò yo. Ou konprann? Epi ou vin ofri l yon 30 000 dola la, moun nan, ou li tande 30 000 dola, 40 000, 50 000 dola. Ou wè sa m di w? Epi la, li jwenn yon mwayen, bagay san efè. Donk, tout bagay yo enpòtan, fòk nou panse a gwo bagay. Pa de moun ayisyen toujou, m pa t gentan wè yo, m ta filme yo. Men yo sou machan la. Ayisyen. Enteresan. Se sa k fè m panse ke li bon pou eseye pale jèn yo, pale moun yo de richès, de siksè. Gen anpil moun ki dwe fè sa. M panse plis moun, anpil moun ta dwe fè sa. Moun ki rich yo, moun ki dwat, ki rich an Ayiti yo ta dwe ekspoze vi yo. Non sèlman ekri de liv, men fè de bagay ekspoze. Tankou ou pa jwenn sa anpil. Ou ka jwenn yon emisyon epi moun nan vini, yo fè yon ti prezante moun nan, yo di de twa ti bagay, men sa l ye, men sa l ye, men sa l ye, men etid li te fè. Men ou pa jwenn moun yo ki chita, ki ekspoze yo, ki yo bay tout pakou yo, ki jan yo pase, rakonte istwa yo pou yo enspire moun yo. Jèn yo manke sa. Donk yo tèlman kenbe jèn yo ba, kòmsi w ta di gwo richès se yon bagay tabou. Sa fè ke moun yo, jèn yo, yo pa ka panse wo. E tout bagay se yon big deal pou yo. Kounye a, lè yo resi, piske yo pa janm ka panse wo, panse a siksè pou yo bati yon seri de bagay. Lè yo resi jwenn yon moun annik di yo, men fè al fè sa a. Kèlkeswa jan bagay lan yo pantan, depi yo wè yo ka tande yon sòm kòb oubyen yon bagay, yo espere ke yo ka fè yon ti sòm kòb ki sonnen nan zòrèy yo. Paske yo p ap panse wo, yo p ap panse gwo vre. Wè sa m di w? Yo p ap panse gwo a kreye de gran konpayi, ou konprann? Alò, jan nou di an, toujou avèk prensip, avèk prensip de sòti a zewo. Fò w dakò ke w sòti a zewo pou monte, an jan anpil moun fè l. Konsèp sa. Donk, lè moun nan, lè l wè w ap pèdi tan, li wè w ap fè yon seri de bagay la, l ap di w ou fou, w ap pèdi tan ou menm. Paske lè l wè w ap pran pòz ou, fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, l poko tande w rich, li poko wè sa w ap fè an. Donk, li iwonize w, li p ap ankouraje w menm. Ou konprann? Okontrè, y ap bloke w menm. Ou wè sa m di w? Donk, se terib. Se jan de mantalite sa yo. Mwen, m wè se sa yo ki vrèman fè povrete nou, ki vrèman fè feblès nou oubyen mank nou. Se jan datitid sa yo. Ou wè sa m di w? Donk, apa sa, kòb lan an swa li poko fin gwo pwoblèm nan. Nou pa di kòb pa enpòtan. Ou konprann? Donk, men l poko fin gwo pwoblèm nan. Se kesyon datitid. Se sa k fè lè nou menm nan n ap pale de richès. Piga yon moun sèlman konprann tou, a, se lajan. Non, se pa sèlman lajan l konsantre, men se yon kesyon de tout yon transfòmasyon de mind, de pèsonalite, ou konprann? Donk se sa l ye, se sa l ye pou nou. Donk, se sa nou kwè, donk sa yo se trè enpòtan.